Ban m bagay la nan men. Sa pou m ba, yo lage pye w, frè. Fò m lage pye m nan. Frè, lage pye w, pa ba misye kou, pa ba misye kou, pa ba misye kou. Pa ba misye, lage pye w men. Lage pye w. Mesye, nou konn ti mawozo. Ti jèn nou yo fini lekòl. Bandi, bandi kenbe peyi a, anyen pa debloke. Se o. Mizè, gade mizè nan mitan ti jèn yo. Oh, PDG Drama. Pa gen vin de frè. Yo pa pawòl ditou menn, pa kwaze nou menn, sa w fè. A konnen m la m poze m nan studio. Ki jan aktivite yo ye menm? Saj yo menm. Epi tou men, gen menm, met nan menm nan non. Bon ou wè peyi a kraze nèt, Ariel Henry pran peyi l li fè sa l vle fè avè l, ou wè m gen anyen nan menm menm. Bon e ou m wè la nan baz la la m tcheke w mwen menm. Pa gen anyen nan menm, m ap mal pase la menm. Men kot lòt frè yo menm? Bagay kout òl nan men. Men menm banm chita atè a kote w la monchè menm. Lè nèg yo tcheke m nan baz menm, sa k ap fèt la fèt men. Mwen m raz amò la mwen. Pa bon menm non menn. Ou wè nèg yo nik kenbe peyi a yo kraze l ban mwen. Depi m maten m pa manje monchè menm. Oh gade men men brata. Oh chanpyon sa k ap fèt? Oh frè brata. Sa k ap fèt? Ah lontan papa, trè lontan m pa wè w frè. Depi maten m lakay la mesye avè m ap panse se bagay yo pa bon mwen menm non. M di si m jwenn nou m ap fè yon bagay kanmenm. Ou konprann jan m di w nan mesye. Paske m sou gwo vant men, kòm peyi a pa gen anyen ladan men, ou konprann jan m di w nan se ti jèn nou ye, nou fini men, tout kote n ale nou pa ka jwenn travay, ou konprann, nou oblije ap mal pase men. So nou pa ka jwenn anyen men, ou konprann jan m di w nan men. Enben, ou konn sa ou vle fè la? E zam pou n kenbe nan men n, kounye a la ou pral di se ti gangstè n ye, ti vòlè, ti raketè, bagay sa yo. Bon mwen menm la mesye, yo mwen m pap di, m wè m pa ka ban manti mesye. M raz la mesye, raz. Banm di drama, mwen menm se kenbe zam nou m pa kenbe vre. Nou te chache yon bagay nou fè men, ou konprann jan m di nan, nou fè jan sa ye, Yo, drama, epi meyè ide misye te ka ban la ye men. N ap degaje n nou brase men, sa n ka fè a n fè pou n fè 25 goud men. Pito nou mize n rive, pase n pa, pase n ap fè sa k pa sa. Yo frè. Prizon pa dous non baz. Yo, mwen ta di prizon pa dous lan men. So, ou konn sa k pase men. Bagay yo tèlman rèd frè. Men yon ti ledi m genyen men. So, cheri a kite m men. Tèlman bagay yo rèd nan men m. Ou konprann jan m di w lan men. So, m reziyen m men. Men m panse yon lè kanmenm m ap rekipere kanmenm paske m ap degaje m kanmenm. Frè, vin ap pase byen kanmenm pou mwen jan m di w lan. Oh, yo brata, mwen pa di nenpòt jan sa ye jounen ap pase byen pou nou an mesye. M gon plan wi. Ki plan li la bro? Mesye, banm di, kiyès ki gen pi bèl telefòn nan baz la? Mesye, gen yon patnè anba la mesye. Yo, gen yon patnè anba la mesye, mesye, e sa l konn fè mesye. Se vre mesye, li mete kò l kòm yon nonmi, kòm si se kèk nèg ki pa gen lajan. Wa gen lajan paw e pa pase mesye. Mete ti zèl bro yo, m konnen l ap pase. Sa w panse? A ti granmoun, ti patnè anba? Wi men. Patnè sexy wo a menn. Ou konn misye menm wi. M konn misye. Sa w panse menn si nou vann telefòn sa ba misye? Oh, li te ka bon vre, men yo sèl li m genyen tou. Bon m di w yon bagay Trap, ou konn sa n ap fè misye? Ay nenpòt jan sa ye, jounen n pa ka pase mal menm menm menm. Li p ap pase. Depi n kwè menm, tout bagay ap regle. Mesye, m ap rele misye, m ap di misye, yo frè, ou konnen m gen telefòn sa m bezwen vann li. Misye pral vin di konsa, konbyen w ap lage l? Mwen m ap di misye men tan kòb m ka lage l. Epi m ap ba misye randevou kote pou l vin jwenn mwen, pou m te ka ba l telefòn nan pou l ban m kòb lan. Epi n ap bon sou misye. Misye ap ba w kòb la, ou p ap ba l telefòn nan? M p ap ba l telefòn nan, men n ap bon sou misye. Mwen gen may pou sa, m gen kran tou. N ap bon sou misye mwen. Yo, Jerry. Sa n ap fè? Kounya la misye, m ap tcheke misye. M pral tcheke misye, nou pa prale non nou menm. M pral tcheke misye, m ap ba misye randevou. Epi nou menm, pandan mwen m rive sou misye kounya la, misye pral ban m lajan. M pran lajan, menm kote m pran lajan nou menm, m pral di misye, m pral pale avè misye, pandan m ap pale avè misye, misye ap pale avè m menm. Nou menm n ap parèt. N ap parèt. Epi sa k pou fèt la, epi l ap fèt. La m pral tcheke misye. Ou konprann? Sa k pou fèt la, l ap fèt tande mwen menm mesye. M te gen moun k ap vin kote m lakay la, m ap di l epi kòman jan l pale a. An donk arete nou mesye. Anben mwen, nou nan baz nou? Non monchè. Anben mwen, m pwoteje nou, n a regle nou. Wi de frè. Konbyen de avan chèz deja? Oh! Mesye, ban m di nou bagay. Piga nou fè lwi non. Paske pou lè m vini avèk misye, mesye, pou bagay yo ka byen pase. Pa fè lwi non. Enben ok frè. Bon mesye, e kounya m lage mesye. Yeah. Nan, pa m pa janm wè misye menm. M pa ka panse konsa menm. Oh! JM alo! Mwen? Wi baz, se ou m bezwen. Dat m ap tann ou la menn. Sa gen la. Yo, ou konnen sa k gen la menn. Nèg yo te refere m ou menn. Kisa? Yon telefòn m gen m bezwen di menn. Nèg yo te di m avè w m ka jwenn menn. Oh. Se yon bagay ki tèlman bon. Ki pwoblèm li genyen menm? Li pa gen okenn pwoblèm non menn. Si m ap di l de. Konbyen kòb ou mande pou li? 700 dola. Li pa anpil non. 700 dola. Bay pou li se 2500 goud? Non, mwen 700 dola. Yo, 2500 goud ban pou sa, men. Pa ka plis. Ah, pa fè sa, bòs mwen. Ou wè sa k nan men m lan, monchè. Ou wè sa k nan men m lan. Ah, jis fè sa mwen, men li pa menm ou ye, men. Gade bro. Yo, baz. Yo, baz, men ou pa konprann. Yo. Ou pa konprann mwen. Konprann mwen, monchè. 700 dola. Ah, ou wè m pa ka mande, m pa ba w, m pa mande w twòp, monchè. Dakò, m ale, pa soti nan wout mwen, men m Bòs mwen, bòs mwen, kòman w ap ensiste menm? M ap fè sa pou ou, kòman w bezwen. Pa gen pwoblèm non, mèsi bòs mwen. Yo, enben menm, sa k gen menm? Monchè, m pa plan sou mwen la non menm. Sa vle pran vre menm. M pral lakay la. M mèt tou al avè w? Non, w mèt tann mwen. Swa w ap tann mwen la oubyen w bay kèk kote pa referans. Ou pa konn Bolye menm? Ka ti granmoun ki konn vann kleren anba menm. Ah, ok, se kote konn vann kleren anba? Wè. Bon kleren. Ah, sa ou bwè kleren? Ah, ou konnen. M ap tcheke w, m ap tcheke w talè. Enben ok, pa gen pwoblèm. M ap kouri. Sa m rive w menm, si m gen yon patnè m byen avè l la, m pral tcheke misye, epi m jwenn misye. M ap fè w talè. Pa gen pwoblèm, bòs mwen. Ok. Frè, dwa misye pa bon non menn. M pa vin nan baz la men sou misye m te gen espwa m ta gen pi bèl dwa men. Sa pa bon frè a non menn. Bon jan m di nan menn. M pa ka fin di dlo nèt. Yo tann misye an wè. Kèt kòman m bon, kounya m pral tcheke nèg yo men, ah. M pral tcheke nèg yo. Misye gentan di m l ap pran nan Bolye, m pral nan randevou a la kot misye la pou m te ka gade sa m ka fè. Ale wi. Sa w di a e sa, paske yo pa fè mouvman wi, kòman jan ye la. So n ap tann nèg yo. Oh! Mesye, a gen la. Bon, m te di mesye pa kite m jwenn nou nan baz, mesye. Ou te dat nou tan ap tann nou. Mwen si jè a t ap vin ansanm avè m, mesye. M te gentan mete m sou kou. N ap tann nou, mesye. Yo, mesye, frè ap vin la, mesye lage pye n. Pa fè nou non. Yo tann nou la, frè ap tcheke m, monchè. Nan misye ap vin jwenn nou? Wi, men frè ap vin jwenn mwen la, mesye. Kyèt! La misye poko parèt menm. Epi frè a fè m chita ap tann li menm, misye di m l ap rive sou mwen. M kòmanse grangou twòp la wi mwen menm. Chyèt menn, kot frè a fè menm? Kyèt! M pa wè misye vre non. Kibò misye ap soti la mesye? Kyèt! La m pa wè jwe a. Oh! Men jwe a, men jwe a, men jwe a! Oh yo! Yo, jwe a, sa k gen la frè? Monchè, m pa t menm rive lakay la non menn, m gen yon patnè m gen avèk etè wi menn, m pale bagay la misye, misye gentan koute m kòb la menn. Arete m al m pral soti talè menn, kòm se sa ou konnen papa m bagay sa yon moman m fè yo menn. Yo pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm monchè, dat m ap tann ou la menn. Ah, ou konnen menn. Sa m te di w la e sa l ye menn. Egzakteman menn, monchè rapid. Paske m pral soti la m pran randevou la menn, m pa renmen soti nan lari menn. Telefòn nan menn. Sa pou m ba ou a baz? Telefòn nan monchè, ah. Ki telefòn sa menm? Epa w di m fè men. Oh, m te fè dil avè w. Ki bò m jwenn avè w m fè dil la? Ah, monchè, ah. Ah, monchè, Non, monchè, pa fè m bagay sa, monchè. Non, ki telefòn menm? Ah, monchè, ah. W ap di m non, w ap di m ki telefòn, monchè. Non, oh, granmoun. Sa pa gen granmoun ladan l, monchè. Ou pa ka ap di m ki telefòn pou m ba ou a menm? Ki telefòn pou m ba ou a menm? Ah, monchè, m fè yon dil menm. Ou gen telefòn, ou gen telefòn nan menm menm. Ou blag, monchè. Talè, ou wè, oh, ou pa gen telefòn nan menm, w ap di. Yo poze, Djòma. Yo, li ki sa k gen la menm? Son bagay m fè a misye la menm, misye vin lakay la kote m. Epi w ap eksplike nèg, ki bagay ou fè avè m, monchè? Yo wè telefòn sa k ap vann 700 dola menm. Ou wè moun sanble moun ki nan vòlè menm. Ki lajan pou m ba ou? Yo, ban m bagay la non menm. Sa pou m ba ou? Yo lage pye w frè. Lage pye m nan. Jè lage pye w, pa ba misye kou, pa ba misye kou, pa ba misye kou. Lage pye w men. Lage pye w. Mesye nou pran ti mawon nwa. Mesye, mwen la mesye. Frè, frè, m te di menm kwè, m te di jounen la. Te vin pale, te di kwè jounen la fini kwa vre. M te di m sa mesye. Wè, men bwas la, m te di m sa. M te di m sa. Ki bagay mesye, ki bagay, ki bagay. Ah. Non, pa, ah, pa, ah, eh oh. Mesye, sa fin mele. Wè kounya la, yo m sot, yo m sot. Tout ba fè telefòn nan, men telefòn, men telefòn ou men. Oh, respè, respè, respè. Sa pa gen kleren ladan l la. Anvan kleren, fòk gen manje. Anben, nou pa, oh. Yon ti fwomaj diri ap enpòtan. Frè a kote la avèk fanm ki te kite w pou byè a la, ou pral ba l 3 kounya. Pa gen youn la. Pa gen youn. Eh mesye, nou pa ka ret nan baz non. Ay, nou fè yon kou sou nèg la kou a, nou Se meyè chwa, meyè chwa. Mesye, bèl bagay. Ann lage, mwen menm, mesye, m vole avè w, mwen menm. Ann lage, ann lage. Ou se kote moun fè nan bay la, ann lage, ann lage, ann lage. Ann lage, ann lage, ann lage, ye, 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 mesye. Yo, sa k fè menm jodi a menm nan, men piyay mwen menm. Yo pran kòb la sou mwen, nèg yo manke ban m kou. Pa pou kisa non menm. Monchè, m m ap bat pou m wè si m te ka rezoud sa, men. M ap peye Terry. M vin ak Terry jodi a kanmenm. Ba kite bagay sa bon menm. Oh, ou pa pale pou kò w menn, sa w genyen menn? Ah, pwoblèm. Pwoblèm. Pwoblèm mwen. Sa w genyen menn? Non, ou gon jan w fonksyone menn, m pa renmen l. Ou gen ti kòb la pa pou manje menn epi toujou ap peye plis moun. Gad sa k mwen fè, mwen ki pèdi la pou yo kolòn. Pa konnen sa m fè tou menm papa. Nèg yo pa ba w kòb. Ah, yon piti gentan ale menm pou brake m yon savo, wè, se lòt mafya ki te vin kote m nan menm, ki di mesye a. Ou gentan bay kòb la tou? Nèg yo bon sou mwen mesye. Yo poko kòb la menm. W ap pike, kounye a w ap korije papa. Korije m ap pran leson menm. Pran leson menm paske w ap korije. E sèl konsa pou ta korije paske pa gen Kòmsi w pa tande konsèy zanmi, plizyè fwa m pale w m di w manyen a konn fè yon bagay legal ou pa janm tande. Ou gen rezon lè w di m yon bagay kounye a menm, aprè sa fò m. Men sa pase menm, e kòb la m te al tcheke la men nou M pral lakay la menm. W ap pral ansanm avè m oubyen? Ebyen, ann ale nou menm paske m gen bezwen kòb la. E sèl ou dwe m gen yo. Kanari pa sispann, n ap toujou jwenn.